Frape tanbou, kònen lanbi pou yon trèv nwè. Kèk mwa apre sòlda anglè ak alman yo te fin angaje nan Premyè Gè mondyal, yo te fè yon trèv pou yo te kapab al pase fèt Nwèl la, fè echanj kado ak fanmi ak zanmi yo. Depi lè sa a, menm si de ou plizyè nasyon angaje nan yon gè, gen moman yo dakò fè yon trèv. Se ka tankou fèt Nwèl ak fèt Pak. Ayiti tankou anpil lòt peyi nan mond lan gen yon gwo eritaj jideyo-kretyen. Eritaj sa a marye ak spirityalite zansèt nou yo fè de Ayiti yon melanj eritaj ak kwayans spesyal. Se youn nan mak fabrik kolon an te kite sou peyi a, menm si papa nasyon an Jean Jacques Dessalines t ap vin kreye yon nasyon ki pa anba lobedyans okenn relijyon. Bon brèf, se pa sa n ap pale. Fèt Nwèl tankou fèt Pak se yon fèt ki antoure ak anpil anbyans nan tout kwen nan peyi Dayiti. Si pou fèt Pak la nou wè rara, men pou fèt Nwèl la moun jenerasyon mwen yo ap sonje reveyon, je limyè toupatou, bouyon tèt kabrit, bwèsonyè yo tou pwofite bwè yon kou anplis, konkou chante Nwèl nan Telemax, koyegrafi tout kalite pèmèt jèn nan diferan katye ak diferan tandans mizikal montre talan yo. Akote de sa, nan sant vil Pòtoprens se peryòd ki te vrèman achalande. Menm moun apye konn pran blokis. Ou ta di vil la tonbe nan yon konpetisyon kilès k ap jwe mizik Nwèl ak pi wo desibèl. Pi de twal ap vann, dekorasyon Nwèl anba tout magazen ak nan tout laye, gerit ak soupay se kote majorite a al fè chòping, paske kontrèman ak tout rès ane a, sware Nwèl la dwe diferan. Nan katye yo, menm si pa gen gwo mwayen, men toujou gen yon gwòg k ap bwè. Sa te rapwoche moun yo e fè yo viv tankou fanmi. Sila yo ki se kretyen toujou reyini a minwi pou lamès kote y ap venere ti Jezi nan krèch. Vil pwovens ak zòn rekile kote ki pa gen kouran tankou sant vil Pòtoprens te ofri abitan yo opòtinite kreye fanal pou klere espas yo paske fèt Nwèl la nan sans kretyen li vle di limyè a ki vin abite nan mitan nou. Depi rejim PHTK a rive nan tèt pouvwa an Ayiti, fèt nasyonal yo pèdi nan senbolis yo. Yo tounen motif manifestasyon pou sa k te deyò vin anndan, gagote epi ale. Fèt Nwèl yo tou pa epanye. Sòti nan lane 2018 kote pi gwo mache istorik vil Pòtoprens lan te boule rapyetè nan lavèy fèt Nwèl la, an pasan pa fenomèn Leta bandi ki vin mete apse sou klou, malere ak malèrèz nan tray. Yon timoun ki gen 10 lane jodi a pa konnen pidetwal. Li pa konnen fanal. Li pa konnen anbyans reveyon Nwèl sou katye li. Li pa wè magazen anba lavil ak biwo Leta ki dekore. Menm radyo tradisyonèl yo, yo jwe mizik Nwèl yo timidman. Fèt Nwèl toujou lye ak Nouvèl An. Depi kèk ane nan peyi Dayiti, moun pa swete moun bòn ane ankò. Se pito bon konba. Depi antre an fonksyon Jovenel Moïse, dezyèm prezidan rejim PHTK a, yon seri manifestasyon an kaskad te òganize nan peyi a. Ajoute sou pwoblèm estriktirèl administrasyon Leta a, manda konstitisyonèl tout moun fini e okenn eleksyon pa rive òganize. Seri ti pas kout la jouk jounen jodi a, se li k ap kontinye, pandan pèp la deyò deyò nèt. Alò, sa pa ta dwe siprann nou, paske ansyen avoka pèp la di malere malèrèz pa nan fèt. Men depi ti konmkonm t ap goumen ak berejèn, fèt Nwèl pa konn ni rich ni pòv. Menm si se ak yon kann ki fè l, tranpe nan asosi, osinon reveyon kote ven de Bòdo ak chanpay ap koule, se Nwèl kanmenm. Pawòl la di tan ale, tan pa tounen. Rapèl sa yo ka pote anpil nostalji nan kè nou. Pa gen anbyans Nwèl ankò, pa gen reveyon, pa gen pidetwal, pa gen fanal, pa gen legliz pou n al venere ti Jezi nan krèch. Katye nou te konn dekore epi kreye anbyans ak vwazen yo rete pi move souvni pou nou. Paske se anba bal ak dife Leta ak bandi pouse do nou bay tè a blanch. Se pa fete nou pa anvi fete Nwèl, men se Leta k ap viv ansanm ak bandi yo ki wete dwa pou nou fete. Frape tanbou, kònen lanbi, rele anmwey, kèlkeswa kote nou refijye sou latè, mande libète pou Tonton Nwèl. Leta, libere Tonton Nwèl. Nou pa gen mwayen pou peye ranson. Viv nan san, padon, Viv Ansanm, lage Tonton Nwèl pou nou. Ou mete Leta an dewout, non, non, padon. Nou viv ansanm ak Leta. Souple, bay Ton Nwèl yon chans. Tande vwa nou k ap mande w pitye pou Ton Nwèl. Libere Tonton Nwèl, paske kit nou rich, kit nou pòv, nou vle fete kanmenm.